Mesdames et messieurs, nous voulons accueillir le président de la République d'Haïti, Son Excellence, Monsieur Jovenel Moïse, accompagné du ministre des Affaires étrangères, du conseiller spécial, Monsieur Ardouin, accompagné de l'ambassadeur de la mission d'Haïti aux Nations Unies, Monsieur Régis, le conseiller spécial Antoine, le conseiller Isnel, le consul Brutus, pour cette conférence de presse. Alors, on vous remercie, on remercie tout d'abord, s'il vous plaît, veuillez vous asseoir. On remercie les membres de la presse, les membres de la presse de la République d'Haïti qui ont fait le déplacement avec le président de la République. Et nous remercions tous membres de la presse dans la diaspora qui viennent en grand nombre pour couvrir la conférence de presse. Se yon konferans de près bilan, hein, de prezidan de la Repiblik la, Son Excellence Jovenel Moïse, ki antame, ebyen, depi dimanch dènye, dimanch ki te 17 septanm 2017, premye semèn onuzyèn li antanke chèf Leta peyi Dayiti. Prezidan an ki te genyen divès rankont avèk divès, ebyen, dirijan etranje e osi avèk moun ki ap dirije dè òganizasyon entènasyonal. E sitou prezidan yè swa ki te genyen yon bèl akèy ke kominote ayisyèn nan New York, nan Brooklyn, te, ebyen, rezève prezidan an. Prezidan an te genyen dè echanj trè friktyez avèk kominote sa a. Mesdames et messieurs, le président de la République, Son Excellence Jovenel Moïse. Mèsi, Arsenio. Jodi an fè m kado. Jodi è 5, paske mwen rantre New York le dimanche 17 septanm. E mwen fè du lundi au jeudi ap pale ak anpil moun. Te gen anpil dout nan lespri anpil gwo moun nan entènasyonal la. Jodi a, m panse dout sa a, li sòti. Tout moun ki nan entènasyonal la konprann klèman ki wout ke m ap fè a peyi a. Wout chanjman, wout lit kont kòripsyon an, wout pou n soti nan soudevlopman kwonik ki prèske sanble ke se yon peyi ki te ne pou n rete soudevlope. Men lè n gade jenerasyon, petèt twa, kat jenerasyon anvan nou, n a konprann peyi sa a, li pa t fèt pou sa. Mwen gade Ayiti, lè w pati de 1900 jiska okipasyon amerikèn nan 1915, apre okipasyon amerikèn nan, pou n rive jiskan 1986, nou konprann ke pa gen jenerasyon spontane. Se 30 an ke nou chwazi mennen peyi a konsa. 30 an ke nou chwazi, nou di ke nou pa deside met tèt nou ansanm sou yon pwojè komen. Kiyès nan nou la, jounalis ki la, moun k ap gade n la yo, ki pa dakò ke peyi a gon nesesite pou l gen kouran 24 sou 24? Kilès nan nou la ki pa dakò pou peyi an gen wout ki pou konekte tout depatman yo ansanm? Kilès nan nou la ki pa dakò ke depatman Nòdwès, depi 1804 pou rive jodi a, pa janm gen yon kilomèt wout asfalte ladan l? Ban m kiyès ki pa dakò pou depatman sa a, omwen fò l ta gen wout menm jan ak tout lòt depatman yo? Kilès nan nou la ki pa dakò nan wobinè kay moun nan peyi a, fòk gen dlo potab pou moun bwè? Nan zòn seksyon kominal yo, fòk gen fontèn pou gen bon dlo pou moun bwè. Kilès nan nou la ki pa dakò ke rivyè yo k ap desann ki pral nan lanmè tou dwat chak ane? Lè gen lapli, pa egzanp semèn sa a, dlo yo inonde vil yo, yo inonde plèn yo. Men kilès nan nou ki pa dakò pou ta gen baraj, mikwo baraj an tè bati sou rivyè yo, ki pou pwoteje vil yo avèk plèn yo kont inondasyon e itilize dlo sa a pou nou wouze jaden nou, itilize dlo sa a pou nou ka fè sistèm tretman minisipal pou nou bwè? Kilès nan nou ki pa dakò pou nan tout basen vèsan ke nou gen nan peyi a? Nou konnen nou gen 5 gwo basen idwografik ann Ayiti, pami lèkèl Pik Makaya, nan sid, ki desèvi rivyè nan twa depatman, rivyè depatman Grandans, rivyè depatman Sid, avèk rivyè depatman Nip. Men, deforestrasyon, eta ke l ye jodi, pou volim pye bwa moun ap koupe nan zòn sa, vin mete rivyè sa yo dan de sitiyasyon grav kote basen vèsan yo ap desann avèk anpil wòch, menm jan nan Laravin di Sid, nan rivyè Lakil, nan rivyè Wozo nan Grandans, se katastwòf. Laravin di Sid, li rivyè Laravin nan pi wo ke vil Kanperen. Kounye a n ap travay pou n kire rivyè sa. Men kilès ki pa ta dakò pou gen pyebwa ki plante nan mòn yo? Menm jan nou pran desizyon pou n mete yon pepinyè nan chak depatman, yon gwo pepinyè, se sa yo rele yon sant jèmoplas k ap ka fè 4 milyon 500 mil pyebwa chak ane nan chak depatman peyi a. Nou gen tan fè poz premyè pyè de deja. Gen yonn k ap fini konstwi nèt anvan fen ane a, nan Levi, nan Kanperen. Dezyèm nan, nan Fondènèg, li derape deja. Yon twazyèm, semèn pwochèn, ke n ap fè poz premyè pyè li nan Mafran, nan Grandans. Ap gen yon mega pepinyè konsa k ap ka pwodui 4 milyon 500 mil pyebwa nan chak depatman peyi. E nan chak seksyon kominal yo, pral gen lòt ti pepinyè ki pi piti pou transfere pyebwa soti nan gwo pepinyè yo pou al nan piti. Kilès pami nou ki pa ta renmen sa? Ki moun la a ki pa ta renmen wè 12 mil sal de klas ke peyi a gen pwoblèm pou konstwi, yo ta konstwi nan peyi a pou ke pitit pèp la jwenn sal de klas desan pou y al lekòl? Ban m ki moun? Nou tout nou ta renmen sa. Men pou yo fèt, gen yon sèl kote pou nou jwenn kòb pou yo fèt, se nan bidjè nasyonal la pou met lajan pou tout sa yo konstwi. Ki moun nan nou la ki pa ta renmen ke palè nasyonal konstwi, palè lejislatif nan peyi nou konstwi, pou nou ta wè nou retire enstitisyon leta yo anba tanp? Kilès nan nou ki pa ta renmen wè palè jistis konstwi pou l sispann se yon ansyen lokal kote te gon yon enstitisyon etranjè, se la ke li ye? Mwen kwè ke se pawòl sa a ke m t ap pale depi nan kanpay. Mwen fè kanpay pou premye fwa. Pou yon rezon ou pou yon lòt, yon minorite bwiyan ki kraze eleksyon. Eleksyon sa a m te genyen an. Mwen fè 13 mwa ap fè kanpay yon dezyèm fwa. M ale nan eleksyon. Lè sa a, pèp la ban m eleksyon an yon sèl kou. Minorite bwiyant sa ankò kanpe de 20 janvye jis de 20 novanm jis o 7 fevriye. Se tankou pou, premyèman, yo te travay jisko 30 desanm pou rezilta eleksyon pa t bay. Rezilta eleksyon an bay 7 fevriye, mwen pran envestiti m kòm 58 yèm prezidan peyi Dayiti. Mwen prezidan jodi an pou mwen fè tout sa m te di m pral fè. E se sa m te di ke m pral fè yo ke m ap fè la. Jodi an se yon sèl chwa ke yon moun genyen. Yon sèl, li pa gen de chwa. Rete gade pou jije m sou rezilta. Apre sa, lè m pa bay rezilta, ou pral nan eleksyon pou ba ekip pa m nan nan eleksyon. Paske mwen menm, konstitisyon an di m pa gen dwa tounen nan eleksyon ankò. Men, otreman, pandan mwen menm mwen prezidan, kòm prezidan de la Repiblik, je suis le garant de la bonne marche des institutions. M ap la pou m garanti bòn mach tout enstitisyon nan peyi a. Pou m ranfòse yo, feblès enstitisyonèl ki kategorize peyi sa, ki fè ke tout moun jodi a, konprann ke Leta se yon jwèt. Leta nan tout peyi sou latè, menm jan ak ann Ayiti, se yon bagay sakre. Se pou sa, batay n ap mennen kont kòripsyon an, pa ka genyen anndan yon peyi pou gen Leta nan Leta. Sa pa egziste. Se mwen ki chèf deta, mwen la pou m dirije tout Ayisyen. Sa vle di, tout moun sipoze koube yo anba lalwa. Menm jan mwen menm, m fè devwa m, mwen koube m anba lalwa. Lalwa di kisa? Lalwa di ke pouvwa egzekitif la, ou prepare yon bidjè, ou prezante l bay pouvwa lejislatif. Pouvwa lejislatif la gen de chwa. On chwa pou l vote bidjè a avèk on vòt de konfyans. On lòt chwa pou l vote l avèk on vòt de non konfyans. Lè l vote l avèk on vòt de non konfyans, lalwa di ke ou ka rekondui bidjè ke w te genyen an. Men si li vote l avèk on vòt de konfyans, ou pibliye l pou aplike sa k gen nan bidjè a. Mwen pibliye bidjè a e m pral aplike tout sa k gen nan bidjè a. Mwen vle di tout moun, mwen vle pou tout moun konnen m p ap retire on yota nan aplikasyon ke m pral fè nan sa mwen mete nan bidjè a ki chita sou devlopman 27 750 kilomèt kare Dayiti. Nan bidjè sa a, genyen pwovizyon pou 146 komin nan peyi. Kote nou di Ayiti gen 140 komin ki gen majistra, gen 6 komin ki poko gen majistra nan yo. Men, anndan bidjè a gen pwovizyon pou 146 komin. Anndan menm bidjè sa, gen pwovizyon pou 572 seksyon kominal ki gen nan peyi. 570 ki gen kazèk yo, plis 2 lòt ki poko gen kazèk. Tout moun gen pati pa w nan bidjè a. Depi 1804, lè yon moun deside pou al Pòdepè, lè potko gen machin, nou te konn pran cheval. Lè vin gen machin, wout Gonayiv Pòtoprens te fin fèt. Lè w rive Kafou Jòf, penitans ou kòmanse. Mwen pran desizyon jodi an pou m asfalte 101 kilomèt Kafou Jòf Ansafolè. Nou poko jwenn ankenn èd entènasyonal. Wout la kòmanse. Lajan. Bidjè sa a se yon bidjè ki vin ouvè je moun ki nan majorite silansyez la. Bidjè sa a vin ouvè je moun ki pa t konn pale yo. Menm jan m toujou di l, m pa t konn di m te yon gwo oratè Lasanble. Paske m te nan majorite silansyez la, m te konn plenn. Paske m pa t renmen jan bagay yo te konn fèt. Jodi an m prezidan, se pou tout moun konnen, moun ki nan zòn tradisyonèl yo, pou yo konnen ke jodi a yo gen yon prezidan k ap pot chanjman, yon prezidan k ap revolisyone bagay yo nan bon sans. Se pa yon revolisyon ki pral gen kout fizi ladan l. Se pa yon revolisyon k ap gen kout pwen, men se yon revolisyon pèzib. Yon revolisyon nan mantalite yo, yon revolisyon nan fason de fè yo, yon revolisyon nan jan nou dirije peyi, yon revolisyon lè yon moun chèf ou la pou sèvi, men lè w chèf ou pa la pou piye Leta. Se revolisyon sa ke nou fè. Mwen fyè pou m di l 4 jou apre, mwen wè tout gwo otorite nan mond lan, yo te gen yon sèl lide nan tèt yo. Prezidan pa t konprann ki kote ou ta prale, nou wè èd entènasyonal la, FMI poko siyen, nou pa t wè anyen. Men kounye a nou konprann. Nou pral kore w, tout pwoblèm ou genyen, n ap sipòte w nan yo. Se mesaj sa. E pwoblèm kòripsyon an, yo pare pou sipòte m, paske premye pwoblèm mwen di yo m genyen, se kòripsyon an. Sifaktirasyon, move kontra k ap pase nan peyi a, lajan Leta k ap depanse mal, sa a, yo pare pou kore m. Pou kore m tout bon vre, e yo di m tout kout men ke m mande y ap ban mwen. E m pral mande anpil kout men, fò m di nou sa, paske m bezwen kout men. Apre 5 an, le 7 février 2022, lè m ap pran desizyon m pral lakay mwen, pou lè m fè bilan, pou mwen m kite yon lòt peyi. Yon peyi ki gen wout ki asfalte ladan l, dlo nan wobinè moun yo, elektrisite lakay yo, sal de klas pou timoun yo ale, pyebwa ki plante nan tout mòn nan peyi a. Mèsi anpil. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. Et ceci ouvre, Monsieur le Président, la période des questions, s'il vous plaît. Vous pouvez vous rasseoir. Période des questions, nou pral poze kesyon, pa bliye, se yon konferans de près kote ke prezidan de la République la, ebyen, li pral reponn kesyon sou semèn onuzyèn ke l sot genyen la nan New York. Tout d'abord, messieurs et dames les journalistes, n ap sonje règ la, se kesyon, dabò idantifye w, medya, epi kesyon. Nou prale avè w. Merci. Monsieur le Président, la commission de Youri Latortue a dit que sous Martelly, il y avait gabegie dans l'argent Pétro-Caribe. Et cette commission travaille actuellement. Et si cette commission conclut que les corrompus doivent être arrêtés, jugés et condamnés, s'ils sont trouvés coupables, donneriez-vous votre soutien à la justice ? Êtes-vous contre le vol dans les caisses de l'État ? Prouvez-le en nous disant les mesures que vous avez prises pour combattre ce fléau. Pardon. Quel est votre président préféré et pourquoi cette préférence ? Quel est le président qui, selon vous, a fait plus tort à la nation ? Ne pensez-vous pas qu'un président de la République doit dégager une bonne odeur morale ? Bon, n ap dakò ke antre kòlèg, fò nou kolabore. Ebyen, prezidan, m gen enpresyon premye seri 5 kesyon li lanse. Donk, on va laisser le président de la République. Paske kesyon sa a, kesyon an li anpil. Li gen plizyè volè. Fò m di ke, m ap reponn le nom ankò. Le nom, le nom. Hans Gary Dorléan de Union 9 Télévision, Haïti Futur et Politique et Société. E mesye Dorléan, m ap di ou ke mwen te di l nan kanpay elektoral mwen, un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Sa vle di, mwen la, gen bon moun se nan kòripsyon ke lajistis pwouve l, paske fò n di sa tou. Li enpòtan, paske peyi a, nou gen yon pwoblèm enstitisyonèl grav ann Ayiti. E se pou sa n ap goumen, pou ke nou gen enstitisyon ki fò nan peyi a. Pou yo menm, lè yo di yon bagay, moun ka kwè nan sa yo di a. Nou pare pou kèlkeswa moun. E li menm, lajan Leta fè dwèt long siperyè ladan l, kèlkeswa moun li ye. Ke w wouj, ke w nwa, ke w sot lavil, ke w sot andeyò, kèlkeswa moun. Ou ka vin devan lajistis pou peye de sa w di. Se pa yon kesyon de komisyon antikòripsyon de ki ap fè travay avèk senatè Latortue, men se kèlkeswa moun nan, kèlkeswa moman yo jwenn yon moun nan kòripsyon nan peyi a, n ap fè lajistis fè djòb li. Pou prezidan prefere mwen, pandan kanpay mwen, mwen te di ke mwen gen 2 chèf deta, yonn nasyonal, yonn entènasyonal. Se Antoine Simon pou ide inovasyon li. Se moun ki te vin ak, premye moun ki te vin ak elektrisite nan peyi a. Epi Nelson Mandela pour son esprit d'abnégation et de pardon. E mwen di l, tout moun t ap tann 7 fevriye, m ta pral monte pou m fè la chasse aux sorcières. M poko kwè gen yon moun ki janm ka di ke l sibi yon pèsekisyon politik apre 7 mwa de gouvènans mwen an. Men fò m di tou, nou ap travay pou nou fè lajistis fè travay. E mwen pa renmen pale mal de moun. Mwen pran leson ki pase pou m prepare la, pou m konstwi la, e le prezan, pou m prepare lavni. M gen dwa wè sa yon prezidan te fè, m pran leson de li. Pou m konstwi prezan epi pou m prepare lavni. Mèsi bokou. Mèsi. N ap poze nan devan pou kesyon pa w la rapidman. Idantifye w, medya e kesyon. Mèsi, Prezidan. Mwen menm se Osny Jean-Tidor de Radio Gama International de New Jersey. Mwen pa vini la kòm pwòch petèt anpil moun petèt ka rekonèt mwen, men m vini la kòm moun Pòdepè pou m mande w, e pou m remèsye w toudabò, men pou m mande w, èske w ka ban m garanti, mwen menm Osny Jean-Tidor, paske nan New Jersey, lè yo bezwen yon konsiltasyon de gouvèneman an, se mwen yo kontakte. Kòm ou konnen deja, e ou nan rezo sa ki rele Cellule des dirigeants, e Backup PHTK, se mwen menm ki dirije tout rezo sa yo. E Haïti Excellence, se mwen menm ensi ke politològ Kaz Jean Noël, nou menm ki dirije. Chak fwa yon moun bezwen yon konsiltasyon, se nou menm yo mande l, nou menm nou kontakte pwofesè Doré, doktè Heriveaux, tout yè m ap pale avè li, mwen menm garanti m bezwen nan men w, èske w ka ede nou jodi a pou ke nou menm nou kapab difize enfòmasyon yo, paske gen anpil bagay ki kache, gen anpil reyalizasyon, men moun yo, le peuple meurt faute de connaissance. Nou bezwen pou ke Radio Gama International, Radio Contact FM, Radio Artibonite ki nan New Jersey, pou ke pèp la li okouran de reyalizasyon. Èske w ka ba nou garanti sa? Mèsi, Prezidan. Mèsi, m tou ba ou li, paske kominikasyon, fò m di nou, se yonn nan priyorite mwen. Dayè, kominikasyon, nou wè ki kanpay mwen te fè, ki kanpay elektoral, se te yon kanpay ki te chita sou kominikasyon. Se te yon kanpay kote tout sa n te fè, n te kominike sou yo. M ap di ou, Osny Jean Jeanty, dayè m pran fyète pa w kòm nèg Nòdwès, e m santi sa k fè w pale konsa, m santi sa w santi a epi m konprann tou, paske se yon depatman oubliye, abandone. Jodi a, ou yon prezidan ki sot nan Nòdwès, m konprann. Men sa m ap di w, Nòdwès la pral leve. E enfòmasyon yo, genyen Jamal Augustin, direktè jeneral Televizyon Nasyonal ki la a, l ap pran kowòdone w, w ap gen enfòmasyon yo an tan reyèl pou rezo pa w la apati de jodi a. Mèsi. Pwochèn kesyon. Nou prale avèk, ann al avèk jenòm nan avan epi answit se ou. Make m di. Non mwen se Pierre Richard Germain. Pierre Richard Germain. Mwen travay pou la kominote afrikèn, Abidjan TV pou la Côte d'Ivoire. Bon, antanke Ayisyen, m konsène tou menm lè m travay pou kominote afrikèn nan. Kesyon pa m nan se, o nivo m ap gade bidjè a e depans pèsonèl la, e sa se pwoblèm ki genyen prèske nan tout peyi an Afrik. Depans pèsonèl sèlman, li plis ke tout depans, 28 pousan. E m ap gade nan diskou la ke ou relate, ban m di l, ou relate, la République d'Haïti est très attachée à la dimension environnementale du développement durable et qui konsakre 0,5 pousan. Kòman ou kapab garanti nou ki avantaj, èske pwogram ou genyen pou anviwònman an, pou Ayiti, sitou ou konnen gen grav pwoblèm, kapab, avèk 5 pousan sèlman, 0,5 pousan, kapab rezoud yo? Mèsi, e fò m di ou ke 28 pousan, paske fò n pa bliye nan bidjè, bidjè a gen 2 pati. Li genyen pati fonksyonman, li gen pati envestisman. Pati fonksyonman an, se vle di, ann Ayiti, Leta gen 83 mil anplwaye. Dezyèmman, Leta gen yon lòt kantite de kontraktyèl. Sa vle di 28 pousan di bidjè, li anpil batay ki fè ke anpil chèk zonbi ke nou tiye tou, fò m di sa, ki fè ke jodi an nou a 28 pousan de bidjè a ki la pou peye fonksyonè piblik. E se pou sa, nou konsyan de kantite kòb sa a k ale nan men fonksyonè piblik yo. Nou te di l nan kanpay elektoral la, nou vle fè Leta sòti de 10 pousan de randman l a 30 pousan de randman l. Sa vle di, yon moun ki touche kòb Leta, se pou travay pou pèp la. E se pou sa tou, ki fè ke nou wè, nou deside mete 12 mil moun ki gen laj pou pran retrèt, pou ba yo kòb nòmal ke yo dwe touche pou y ale alaretrèt, epi pou pèmèt lòt moun, lòt jèn, 12 000 jèn entegre fonksyon piblik lan. Men se pa sou militans non, sou konkou. Sa vle di se sa ki pral mete w nan fonksyon piblik. 0,05 pousan envestisman nan anviwònman, se pou m di ou ke lè nou pale de devlopman dirab, se ODD yo. ODD yo, yo pa gen sèlman objektif devlopman dirab yo, se 17 yo ye. Li pa gen sèlman anviwònman anndan l. Nou gen 17 objektif, men nan 17 objektif yo, pou manda pa m kòm prezidan, m chwazi 5. Nan 5 objektif ke m chwazi, rebwazman an, anndan anviwònman an, gen rebwazman, pwoteksyon ravin yo, epiraj dè rivyè, se filyè sa yo ke m chwazi anndan pwoteksyon anviwònman. Pou l fèt, fò n pa bliye se pa ministè anviwònman sèlman ki enplike ladan l. Ou gen ministè travo piblik, ministè agrikilti ki enplike nan sa. Sa vle di 0,05 pousan an, se wi, se bidjè ministè anviwònman, men anviwònman ann Ayiti, ou gen 3 ministè ki travay ladan l. Gade bidjè travo piblik lan, gade bidjè ministè agrikilti. W a konprann, pa egzanp, kiraj rivyè yo. Kiraj rivyè yo, lalwa di, gon dimansyon ke rivyè a genyen, se pa ministè anviwònman ankò ki pou manyen rivyè a, se ministè agrikilti. Gon nivo, lè w ap monte, depi w depase 400 mèt daltitid, se pa ministè agrikilti ankò, se ministè travo piblik. Sa vle di, m vle sa pou l klè nan tèt tout moun k ap tande m la, k ap gade m, ke bidjè pou anviwònman an, li konsène prèske 3 ministè, lè nou pale de objektif de devlopman dirab. Pwochèn kesyon. Nou te di se te mesye. Idantifikasyon, yon kesyon. Jounalis la. Se Evens Eba, prezidan de tout Ayiti. Evens. Edens. Edens. Edens Eba, de tout Ayiti. Alò, prezidan, kesyon m yo, yo prale sou koripsyon avèk bidjè a. Anndan bidjè a, prezidan, popilasyon an e anpil moun kalifye bidjè a de yon bidjè kriminèl. Rezon yo, yo di ke yo wè taks ke popilasyon an peye yo, yo pa retounen vin jwenn li sou fòm sèvis. Olye de sa, y ale nan primati, y ale nan laprezidans, e y ale dan de depans ke popilasyon an li menm li pa pral rejwenn. 14 pousan bidjè a, prezidan, li nan yon fon ke yo rele fon dentèvansyon, haute intervention publique. Alò, ant 14 e 17 pousan. Gen anpil moun ki mande kòman yo pral verifye depans sa yo lè ou menm ki prezidan, ou pa redevab anvè pèsonn. Prezidan an se yon minè. Donk si kòb 17 pousan an se ou menm kòm prezidan ki pral pran responsablite pou depanse l, si l mal depanse, ki moun pi devan nou pral mennen devan lajistis pou lajan sa a? Prezidan, lajistis ki li menm se yon lòt pouvwa anndan peyi a, yo pa dakò avèk bidjè a. Rezon, yo di ke genyen 3 pouvwa, lejislatif, egzekitif, jidisyè. Gen 2 ladan yo ki met ansanm, yo fè yon bidjè, epi yo pran tout manman bidjè a, yo lage yon ti kraze nan men yo. Donk, pou rezon sa a, yo di yo pa wè kijan yo menm yo pral fè travay yo. Sou kesyon koripsyon an, prezidan, pou m fini, ou di l, m tande l, m dakò l. Ou di ke pwoblèm peyi a, se 5 pwoblèm ke li ye. Koripsyon, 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 koripsyon. Prezidan, ou nonmen yon moun ki se Yolette Mengual, ki responsab, ki direktris ministè des Haïtiens vivant à l'étranger, ou fèk sot di la, si se lajistis ki detèmine ke yon moun enplike nan yon zak de koripsyon, w ap pran mezi kont li. Prezidan, n ap tann sinyal yo e ke tout bon vre, ke w ap goumen kont koripsyon e ke se pa sèlman slogan ke n ap tande. Mèsi. Merci beaucoup. E premyèman, fò m di ou, haute intervention publique lan, li vantile anndan bidjè a. Petèt enfòmasyon an, ou potko te genyen li. Men sa m ap mande tou, e m pral mande ekip kominikasyon an pou fè yon piblikasyon de bidjè a pou mete, pou genyen l nan men nou. Haute intervention publique lan, 14 a 17 pousan, ou byen di li, li vantile atravè dè ministè. M ta renmen pou byen gade li. Pa gen yon kòb k ap kite bidjè a, lè l kite l, pou l pa genyen yon ribrik ki pèmèt ke kòb sa a depanse. M vle w a gade avèk mwen 14 a 17 pousan an, w ap wè gen plizyè ministè, pa egzanp ministè sante piblik, ministè edikasyon, ministè travo piblik, ministè agrikilti. Paske mansyon haute intervention publique lan, se yon fleksibilite ke l pèmèt a gouvènman an. Se pa prezidan. M vle pou presize, se pa prezidan ki depanse lajan haute intervention publique. Prezidan pa gen ankenn kòb nan bidjè l depanse. Li pèmèt avèk gouvènman an. Lè gon pwoblèm, yo menm, atravè ministè ki prekalifye nan haute intervention publique lan, kòb sa a depanse atravè ministè sa a. M ta renmen w verifye pati sa a trè byen, men pou m di kòm enfòmasyon, prezidan an pa gen senkòb nan bidjè a ke li menm li depanse. Haute intervention publique, ce n'est pas la présidence. Ou te pale de lajan taks ki aplike a primati e prezidans. Mwen vle pou tout moun k ap tande m, k ap gade m la klè. On bidjè se yon previzyon ke li ye. Ou ka jije yon gouvènman oubyen yon administrasyon politik sou yon bidjè, se apre rezilta. Paske se yon previzyon. Menm lajan ou di ki genyen nan bidjè a, lajan an pa egziste. Se yon previzyon ke w fè sou resèt fiskal yo. Men previzyon sa a, lè w antre kòb lan, mentnan, jijman an pral fèt sou reyalizasyon, sou sa w te di ou pral fè. Menm jan m di ke komin ki gen nan sid yo, yo pral genyen rezo elektrik ki konstwi nan yo. Menm jan m di wout Kafou Jòf, Pòdepè, wout Kafou Jòf Ansafolè, m pa vle di Pòdepè ankò paske n ap rive Ansafolè, ki pral konstwi, ki kòmanse dayè, nou kòmanse mete ekipman Leta sou li. Dayè, tout moun wè gon izin k ap enstale nan zòn Lakil de Gwo Mòn pou asfalte, yon izin asfalt. Men ki bò lajan sa a pral soti? Lajan sa a pral soti nan bidjè a. Mwen vle pou tout moun konprann jodi, entre le dire ki se yon bon bagay, ki se nòmal, la se wòl laprès pou veye aske chak santim, dayè mwen mwen di li, près la se mwen l ap ede, pou veye chak santim ki pral depanse nan peyi a, pou nou ta gade ki kote l ap depanse. Men m panse ke travay sa a, nou ta ka plis fè l, se pa jan n ap fè l la a, bidjè a poko kòmanse derape, paske bidjè a poko poste, bidjè a poste premye semèn oktòb, e travay yo ap kòmanse apati, nou konnen lè bidjè a fin poste, se 3 mwa apre travay yo kòmanse, paske fò bidjè a poste, epi answit pou apèl dòf yo fèt, pou gen travo ki kòmanse derape nan peyi a. Sa pa di ke mwa janvye 2018, ou pral wè travay pral kòmanse fèt apati de bidjè sa. Men fò n di li, avèk sistèm ke nou mete sou pye a, ki sistèm li? On sistèm kote Leta ka entèveni an reji. Jodi an se yon inovasyon, se yon lòt revolisyon ankò nan jan Leta te konn entèveni dan tan. Leta dan le tan, lè bidjè a fin vote, fò l fè apèl dòf yo pou l tann de antrepriz ki gen apèl dòf yo anvan li kòmanse travay. Mentnan kisa nou fè? Les grands ouvrages, pa egzanp, wout Kafou Jòf Ansafolè ke m tounen sou li, ki gen prè de 72 ouvraj ki pou fèt sou li. Se Leta, ministè travo piblik ki mèt douvraj. Sa vle di li ka kòmanse depanse lajan sou wout sa a apati de 5 oktòb ke bidjè fin poste, bidjè a li piblik, li ka kòmanse depanse lajan. Ministè travo piblik kounye a pral chwazi de PME pou bay fè travay sa yo an reji. Sa vle di se yon lòt fason jodi an pou nou menm pou nou rann Leta pi efikas ki vin fè ke bidjè a nou pral gen posibilite depanse lajan yo pi vit e depanse yo pi byen tou. Pou afè lajistis la, Mwen di ke pouvwa jidisyè la, li genyen la Cour de cassation, men se le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire jodi a ki antite ki kwafe pouvwa jidisyè la. Toujou gen de pwoblèm ant pouvwa yo nan peyi a. Nou wè sou administrasyon predesesè mwen, te gen anpil pwoblèm ant le Parlement et l'exécutif. Jodi a, nou wè ke se pa egzekitif la ki deklare okenn ostilite. Si gen de lèt ke lajistis ekri, nou menm nou pare, nou pran ka de lèt la. Men anfèt, lè bidjè a t ap fèt, pa bliye nan gouvènman an, gon ministè ki rele ministè jistis. Ministè jistis lan, se sa l la pou l fè, menm jan ak tout lòt ministè yo. La, gen 3 minis ki la, gen minis touris lan, gen minis dèzafè etranjè, gen minis planifikasyon ki vwayaje ansanm avèk nou. Yo menm, se yo ki monte bidjè a. Se pa ni prezidan repiblik la, ni premye minis ki monte bidjè a. Se minis yo ki monte bidjè a. Sa vle di, lè minis, se si. Lè m di prezidan e premye minis, sa vle di se lansanm di pouvwa ki monte bidjè a. Sa vle di, ministè jistis, lè pataj yo t ap fèt, pa rapò a anpil tole ki fèt pou di ke le pouvoir législatif, se li menm ki leve gwo lo, m pa kwè se konsa kesyon an ye. Men lè yo t ap konstwi lokal pou Kou de kasasyon, pou CSPJ a, èske te gen gwo pale konsa ki te fèt sou bidjè 2013, m kwè 2014, paske nou konstwi lokal tou nèf pou Kou de kasasyon. Palè a poko konstwi, palè Kou de kasasyon an konstwi li menm. Mentnan, nan annilasyon dèt piblik la, gen 23 milyon de dola ki rete nan fon sa a pou konstwi palman an. Gen 3,5 milya oubyen 3,2 milya de goud ki nan bidjè palman an ki pou konstwi le parlement. Men ladan l gen lajan dèt piblik la k anndan l. Paske sa pou n konprann, anndan bidjè a se chif ki ladan l. Sa vle di m vle pou nou konnen ke chif yo, se apati de yo ke tout depans yo pral fèt. Men anfèt, montan yo, lè pou yo rive, ann pran egzanp 23 milyon de dola sa a ki te nan anilasyon dèt piblik. Se yon lajan ki la pou palman an depi, je dirais, 2011, lè anilasyon dèt piblik t ap fèt. Men lajan an te la. Mentnan, nou mete kòb sa a nan bidjè palman an pou palman an ka konstwi. Sa vle di, anpil pawòl k ap fèt sou montan ki alwe a palman an, montan sa a, se pou konstriksyon lokal palman an ke l ye. E pou rès pati nan bidjè a, nou vle pale de lajan ki sipoze ale pou ministè edikasyon nasyonal. Anpil moun pa pale de sa. Lajan k ale pou ministè agrikilti. Anpil moun pa pale de li. Men anpil moun pale de lajan k ale pou ministè lasante, pa egzanp. Men yo bliye ke lè w ap monte yon bidjè, fòk previzyon yo fèt d'une manière rationnelle. Gon batay ke n ap fè jodi a pou ke lajan k ap antre pou envesti nan sante nan peyi a, li ka pase pa bidjè nasyonal la. Paske depi 1994, prèske 100% de lèd entènasyonal pa pase nan bidjè nasyonal la. Sa vle di li pase atravè les ONG. E gen de chif, mwen pa konfime yo, m p ap site yo la a, men gen de chif ki reprezante prèske 25% bidjè nasyonal la, pou m pa di plis ke 25% bidjè nasyonal la, de chif ki depanse nan sante ann Ayiti. Se pou sa n ap travay. Lè nou di n ap goumen kont kòripsyon, ke n ap goumen pou ke peyi an jodi an nou vin mete l sou ray chanjman tout bon vre a, se pou ke lajan ke kontribyab entènasyonal yo, paske fò n pa pale de yon kontribyab lokal yo sèlman. Lè yon kontribyab peyi etranje bay lajan pou bay Ayiti, lè l pa fè wout li dwe fè, se kòripsyon li ye. Sa vle di lajan sa yo, pa gen pèsonn ki janm pale de yo. Oubyen pa janm gen pèsonn ki gen kouraj pou pale de yo. Men fò n pale de kòb sa yo. Sa vle di, nan nivo ministè sante piblik, gen anpil kòb ki pase, ki pa pase anndan bidjè a. Pou afè direktris ke gouvènman an nome, mwen nome nan tèt ministè kondisyon feminin. Non, des Haïtiens. Des Haïtiens vivant à l'étranger. M ap di li, jiskaske, se sa lalwa di, ke lajistis li vini avèk manda l, li di moun nan, mwen arete w poutèt tèl zak ke w te komèt. Mwen menm, kòm prezidan de la Repiblik, mwen kapab itilize konpetans ak konesans tout moun ki gen nan peyi a. E tout moun konnen, mwen di l, e m vle, Evens, Edens. Wi, gon manda darè kont Yolette Edouard, prezidan. Se yon istwa, si nou antre nan deba sa a, ou konnen deba a, li ka long anpil. Paske, l ap tounen yon deba, paske ou konn nan ki kondisyon ke manda darè t ale, tou sa. E se pou sa nou vle ranfòse enstitisyon peyi a. Nou vle ranfòse enstitisyon yo pou genyen moun nan jistis la ki pa enstrimantalize. Nou vle ranfòse enstitisyon yo pou ke lajistis se cette femme aux yeux bandés ke l ye. Jodi an, mwen menm mwen di l, mwen ap bat pou m konstwi des institutions fortes anndan peyi a, des institutions ki kanpe dèyè do lalwa. Men, nou konnen li pa fasil. Sitou ke fanatism an Ayiti li a fleur de peau. Se ki pati ou ye pou konn pou kiyès pou bay djòb. Ki pati ou ye pou konn a kiyès pou sèvi. Mwen menm mwen di l, 7 mwa apre m fin monte sou pouvwa, tout moun wè konpòtman m. Mwen fè sa mwen gen pou m fè. Mwen fè sa m dwe fè. Dayè, menm nan ekip pa m, gen anpil kritik ke m pran. Enben, men mwen di l, m asime l, paske m vle konstwi yon lòt peyi. M vle konstwi yon peyi ki ka chita sou ekite, ki ka chita sou egalite, fratènite. Se sa, jan m te di l la, se sou sa nou te pran endepandans nou. Jodi a, nou pa ka deside pou prezidan yon peyi, pou kanpe pou pran moun nan ti pati pa w pou dirije peyi a. Nou pran tout moun pou nou dirije Ayiti. E rèv pa nou, nou di l nou ouvè, depi se yon konesans, kèlkeswa kote w te ye, nan pati w te ye, nou pare pou nou travay avèk ou. Menm jan nou ouvè rekritman pou 12 000 jèn, m pa konnen kiyès ki papa yo. M pa konnen nan ki pati politik yo soti. Sa ki enterese m, mwen bezwen gen 12 000 bon sèvo ki entegre Leta a, pou nou mete Leta o sèvis nasyon an tout bon. Mèsi. Vwala, mwen se New York, mwen fè Brooklyn, mwen kwè nou fè New Jersey, prezidan nou prale Connecticut kounye a. Bonsoir Président, c'est Emmanuel Dorest de la Haitian Television Network de Connecticut. Mwen vrèman apresye entèvansyon ke w sot fè la, kote ke à maintes reprises ou mansyone la construction de la route Kafou-Jòf an Safolè. Mwen menm antanke bon nèg Saint-Louis du Nord e ki resaman ki te fè wout la, e Saint-Louis du Nord, le Nord-Ouest de Jean-Claude Duvalier à nos jours, non sèlman yo bay minis, yo bay sipè minis, e pa gen anyen ki fèt, e m aplodi dè demen e inisyativ sa ke w pran. Sepandan, kesyon m nan, l ap dewoule otou de e relasyon, m ta renmen konnen ki tip de relasyon ke gouvènman w lan e ta renmen etabli avèk dyaspora. Sitou nou konnen ke e nan gouvènman pase yo toujou konsidere ke la diaspora haïtienne kòm yon vache à lait. E nou kapab wè tout tohu-bohu ki te genyen otou de 10 000 goud la. Alò se kesyon sa, ki tip de relasyon ou konte etabli avèk dyaspora ayisyèn nan? Premyèman, m ap di li, dyaspora ayisyèn nan se, m pa menm renmen fè, nou sonje nan kanpay mwen, mwen te di se Ayisyen k ap viv lòt bò dlo. Pou mwen, nou se yon sèl. M pa menm vle pale de dyaspora. Mwen vle pale de Ayisyen k ap viv aletranje. Paske pa gen diferans. Men sèl bagay, mwen te fè kanpay sou lòd. Lòd, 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 se lòd la, se li m renmen. Se atravè sa ke m viv. Yon gwo pwoblèm nan dyaspora. Gen anpil asosyasyon nan dyaspora. E semèn dènyè, non, non, gwo reyinyon wo nivo nan Palè Nasyonal, mwen te soulve kesyon sou kouman pou entegrasyon dyaspora a fèt plis nan sa k ap pase nan lèzafè entèn Dayiti. Dilèm nan, se asosyasyon. Pa gon federasyon reprezantativ de la diaspora. Mwen di l yè swa, nan rankont avèk kominote ayisyèn nan, mwen panse ke meyè fason an, se wè kouman nou gen twa gwo gwoup dyaspora dans le monde entier. La diaspora haïtienne en Amérique du Nord, la diaspora haïtienne en Europe et la diaspora haïtienne en Amérique latine et dans la Caraïbe. Sa vle di, si nou fè twa gwoup sa, nou mete yon federasyon dasosyasyon nan chak, epi twa federasyon sa yo, nou fè yon konfederasyon ki ka pèmèt ke konfederasyon sa a, li gen yon komite ki eli pou 2 zan, pa egzanp. Menm jan nan chanm komès, mwen menm kòm ansyen prezidan chanm komès, mwen konnen se chak 2 zan gen eleksyon nan chanm komès yo. Mentnan, lè gon desizyon k ap pran, pa egzanp, nan elaborasyon bidjè a, konfederasyon sa a, komite a, k ap voye yon manm, ki konnen tout sa k ap pase. Lè genyen yon nouvo gouvènman pral monte, lobbying k ap fèt, yo menm yo ka okouran. Men nan dezòd la, jan l ye a, l ap ekstrèmeman difisil sou administrasyon pa m nan. Pou mwen di, lè w pran yon gwoup ou di w ap travay avèk li, epi w tande gen yon lòt gwoup ki rele l, ki di, non, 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 misye sa fè pa l l ap fè nan Washington, se, ou pran yon gwoup New York, yon gwoup Connecticut rele, non, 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 misye sa fè pa l l ap fè nan New York. Sa di jodi a m panse, se pou nou gen kouraj sa, pou nou gade yonn lòt nan zye, pou nou di gen plis travay ki pou fèt. Nou pa ka gen yon dyaspora k ap voye plis de 2 milya de dola nan peyi, pou nou pa ka antann nou ansanm pou nou fè don sa a vin envestisman. M ap gade chif yo, dènye envestisman dirèk etranje ki fèt nan peyi a se 104 milyon dola. Pandanstan sa, chak ane dyaspora a voye plis ke 2 milya de dola nan peyi a. Pou pa ka gen yon miz an komen ki fèt, ki pou di jodi an, olye ke n ap voye lajan pou nan asistana pou okipe moun yo sèlman, ann wè pa egzanp, gon modèl la, m di Lèziwa ke n ap mete kouran ladan 24 sou 24. Men konbyen santral Lèziwa koute? Santral Lèziwa koute gwoup k ap mete kouran an 385 milyon. Lèziwa pral gen kouran 24 sou 24. Yo gen 500 fanmi Lèziwa. Yo pral mete kontè kay tout moun. Moun yo pral oblije peye kouran. Men konbyen moun nan dyaspora a ki moun Lèziwa? Gen 146 komin nan peyi a. Ki pwopozisyon ke dyaspora a janm fè pou di ke pandan prezidan sa ap pale dafè kouran an, ban m al tande sa l ap di a pou m konprann li byen? Pèsonn. M poko janm resevwa yon gwoup nan dyaspora ki di prezidan, sa w ap pale la a, kouman, ban mwen eksplikasyon. Dayè, mwen gen konseye an enèji ki la pou sa. Lè yon gwoup dyaspora vini, li mande yon rankont nan palè, menm si se pa mwen l oblije wè, men l ap rankontre avèk moun ki responsab la, pou di l men ki kritè, men kòman jodi a nou deside mete kouran nan peyi a. Kouran m deside mete nan peyi a, se pa yon kouran se Leta sèlman non ki pral fè l. Gen 3 dekrè ke prezidan Martelly te pran ki pèmèt ke nou mete sou pye l'Autorité nationale de régulation du secteur de l'énergie. Sa travay li menm. Ki pral kreye des PPP, des partenariats public-privé. E n ap limen tout peyi a. Leta li menm li gen des centrales, des centrales ki moribond depi dèzane. M pran egzanp santral Beliv, ke mesye yo, pou yon rezon ou pou yon lòt, kanpe an pàn depi dè lis. Nou deside n ap travay pou l redemare nan tout kapasite l. Dènye limit nou se mwa davril 2018. Pou Beliv ban nou 54 megawat nòmalman. Gen santral Kafou ki gen kapasite 72 megawat. Malerezman, santral Kafou a pa menm ka bay 15 megawat kounye a. Poukisa l pa kapab? Pèsonn pa konnen. Men mwen, m pran desizyon kòm prezidan santral Kafou a. Mwen rele konpayi ki te fè, paske motè yo se pa nan syèl yo te soti. Se sou latè. Lè m mande konpayi ki te fè motè a, non konpayi an fèmen, m di ban m kiyès k achte l. Sa vle di si pa egzanp mikwo m ap pale a la a, se Sony. Si Sony pa egziste ankò, gon lòt konpayi k achte Sony. Enben mesye yo ban m lòt konpayi an. Lòt konpayi an kounye a se yon lòt konpayi fransèz k achte konpayi sa a. Mesye yo ap vini an oktòb la, ann Ayiti pou yo vin gade kouman pou mete motè sa yo tou nèf. Men cette histoire de surfacturation sa a, yon ti gwoup Zanmi mete ansanm, yo di bon, ok, on apèl dòf fèt. Epi ou tande 15 milyon dola pou repare. Santral Kafou te gen kòb ki depanse pou repare. Èske l repare vre? Non. Sa vle di jisteman, wòl dyaspora. Men kote jodi a nou menm, nou kapab rive pou nou entèveni, pou nou vin di ke kouman m ap voye 2 milya dola nan peyi a, epi m pa ka wè si nou bezwen fè yon fon envestisman. M pran egzanp lavil de Jeremi, vil Okay. Ann pran 16 grann vil yo. Wanament, Fòlibète, Kap-Ayisyen, Lenbe, Senlwi di Nò, Pòdepè, Senmak, Gonayiv, Ench, Mibalè. M deside vann tout. M vann elektrisite an PPP. Men kote nou? Nou pale de Tigwav, de Jakmèl, Miragwàn, Aken, Kay. Sa vle di gen de PPP ki la. Ce sont des opportunités. Vini. Men pou n vini ann Ayiti pou n chèche opòtinite sa yo, fò nou òganize nou. Fò nou òganize nou e se pa de bagay nou pa ka fè. Nou tout ansanm nou voye 2 milya dola. Nou konn konbyen kòb peyi a bezwen pou l limen nèt? 24 sou 24 ak tout rezo, tout bagay. Fè m pran 2 milya de dola, fini. Fini pou Ayiti gen kouran 24 sou 24 nan tout kote, tout. Gen 1 milyon kay nan zòn riral yo. Nou mete de sistèm ki 30 wat. Men kounye a sa nou wè? Pandan n ap mete sistèm 30 wat, nou te konprann peyizan an te gen pwoblèm lanp tèt gridap sèlman. Yo gen yon seri de blennde y ap rale nan tiwa ke dyaspora voye pou yo. Sa vle di jodi a, ou mete yon ti sistèm 30 wat, yo dwe kòmanse bezwen kote pou yo ploge l. Se pou sa, kat konpayi ki elijib kote n achte sistèm yo, nou oblije di yo kounye a, n ap mete w an kontak, si fanmi w ka achte yon gwo sistèm pou ou, paske nou menm Leta nou pa ka sipòte plis ke 40 dola ke nou sipòte pou yo, nou sibvansyone sistèm nan vann 80 dola, nou sibvansyone 40 dola. Yo menm yo peye 40 dola a rezon de 125 goud pa mwa sou 17 mwa yo fin peye l. Men, pou 1 milyon kay, 40 dola, sa ap fè 40 milyon dola kanmenm ke Leta sibvansyone. Sa vle di, mon pwogram, e se yon pwogram nou kòmanse l de 0 wat a 10 kilowat. Sa vle di, 10 kilowat la jodi a, m pran legzanp komisarya ki nan tèt mòn Bilbowo a, ke nou menm, mwen te mande minis jistis lan pou te konstwi komisarya a, ke l te fè l rapidman nan 2 mwa. Nou mete yon sistèm elektrik endepandan ladan l, 10 kilowat. Men se 35 mil dola l koute. 10 kilowat endepandan 24 sou 24. 35 mil dola. Sa vle di, nou klè ke jodi a, si gon ti vilaj, se 10 kilowat li bezwen ki gon 10 kay, ki gon 12 kay, ou gen dwa gen nenpòt ti fanmi w ann Ayiti. Pwogram sa a, avèk EDH, jodi a gen kapasite pou l fèt. Men si nou menm, nou met nan tèt nou ke elektrifye peyi a se yon pakèt afè, nou p ap janm rive fè l. Mwen, mwen di nou, mwen wè klè. Nou tande moun yo wè twoub, mwen nan afè limyè a, mwen wè klè nèt. Mwen pou mwen nan 22 mwa, Ayiti ap Mèsi, Mesye Prezidan. Yon kesyon? Alò, yon kòmantè. Yon kòmantè sou kesyon dyaspora a, m panse si prezidan an pèmèt ke m fè l. Mèsi. Alò, trè byen. E m ap remèsye w, prezidan. Alò, kesyon dyaspora a, e ou abòde l, wi, se vrè, e pwoblèm nan genyen e yon mank, wè, dòganizasyon o nivo de la dyaspora. Se vrè. Men ann Ayiti tou, gon bagay ke nou fè ki pa kòrèk, prezidan. Kèlkeswa nèg ki te nan dyaspora a, ki te nan wèlfè, ki t ap bat madanm li, oke, ki pa vle travay, ki retounen ann Ayiti, se li menm pouvwa yo toujou pran e yo di moun sa yo se yo k reprezante dyaspora a. Dyaspora a pa sa, prezidan. Dyaspora a, se de moun k ap travay di, pa vre? E ki ap ede peyi l. Se pa louzè ki desann Ayiti al pote valiz yo, ke yo pran, yo mete nan dè pozisyon, epi ki ap vann imaj sa de dyaspora. Mentenan, minis dyaspora yo, m pa janm konprann sou ki baz ke yo chwazi yo. Ojodwi, prezidan, ou gen yon minis dyaspora ki li menm pa gen okenn ankraj nan dyaspora. Minis sa pa ka vini, m mande minis souvan si l konn Eden Zeba. M pa kwè l konn Eden Zeba. M pa kwè anpil lòt moun k ap travay anndan kominote yo, yo konnen yo. Mentenan, fò nou gen yon pwofil pou n chwazi minis dyaspora yo. E m panse ke yon nèg tankou Edwin Paraison, se te meyè minis dyaspora ke peyi an te janm konnen tout tan ke n ap chwazi minis dyaspora. Donk, pwofil la ekstrèmman enpòtan pou ka ede dyaspora a li menm li fè travay ke l bezwen fè a. Mèsi. Mèsi, e m pa ankò, e si nou pa vle fè yon deba, men se lòganizasyon. Se, ou, bon, ou reponn egzakteman sa m sot di an, paske lè moun sa a vini vre, gouvènman chwazi l, ou dakò, se pa, pafwa se pa volonte pa l, men si kounye a nou te, asosyasyon yo te federe, federasyon yo te gen de konfederasyon, mentnan a se moman la, t ap gen yon vwa reprezantatif ki ka pale nan non dyaspora a, lè, m sot di l la talè a, ou gen lòbi ki fèt. Se pou sa m te di, lè gen yon gouvènman k ap monte, gen lòbi ki fèt pou di ke, men ki moun nou chwazi kòm minis, nou konn kritè yo, fò moun nan gen yon paspò ayisyen, nou chwazi kòm minis. Epi lè sa a, mwen menm m ap di li, tankou gouvènman sa a, mwen menm mwen sot pran responsablite pou monte a, nou wè kisa? Se yon gouvènman ouvè nèt. Sa vle di minis dyaspora a, nou t ap pare pou si se yon moun, si se òganizasyon nan dyaspora ki te met tèt yo ansanm ki te chwazi. Men malerezman, ankò divizyon an. Se li menm mwen repete ankò, mwen panse ke ou menm, ou se yon moun ki gen mikwo nan men w, ou se yon moun ki gen yon medyòm, dyaspora a tande w anpil, m mande w kout men pa w nan sans sa a, pou w di ke nou pare ann Ayiti, men ban mwen l byen òganize. Pou lè kounye a m pran kontak avèk yon moun, epi yon lòt pati nan dyaspora a pa limen dife. Mèsi. Mèsi, Mesye le Prezidan. Prezidan vwayaje avèk près ki sot ann Ayiti e dwayen ki akonpaye nou, Prezidan, se Lucien Gorges, direktè jeneral de Radio Télé Guinée. Epi se de tout bon augure ke m vle poze w kesyon. Jean Lucien Gorges, Radio Télé Guinée, Bati Ayiti. Prezidan, jounen jodi a, nan 72èm sesyon òdinè Nasyon Zini, ou depoze tout pwogram ou, tout rèv ou pou rebati peyi a. Pami yo, lit achane kont koripsyon, karavàn chanjman e ot devlopman. Men ladan li, ou atake sekirite piblik ki se yon pwoblèm. Menm lè ou ta fin bati kèlkeswa wout ou di ke w ap bati a, si pa gen sekirite ladan l, nan nivo Leta, ni nan nivo moun tou, sekirite nasyonal e sekirite piblik. Ou di Nasyonzini, ou prezante jodi a, kote ke apre 13 zan ke MINUSTAH li menm ap akonpaye polis nasyonal nou an, ap kore polis nasyonal la, MINUSTAH, nou tout konnen sa k pase, ou prezante remanbre lame Dayiti, Fòs Ame Dayiti, FADH. Ladan l tou, ou prezante l sou 3 gwo aspè, ou di jeni, kò di jeni, kò ayewonotik e kò medikal. E pi devan nan yon lòt man, pou m fè pi kout, ou fè Nasyonzini, ou bay mesaj la. Ou di ke se pèp ayisyen ki se premye moun ki responsab chanjman l, eksetera, devlopman l, sekirite l tou. Nan minit sa a, nou gen tout peyi Dayiti ki ap tande w, e ki mesaj ou ka bay pèp ayisyen an li menm sou kesyon sekirite nasyonal li? Ki mesaj w ap ba li ki ap tande w, ki ap gade w la, paske n konnen demen dan lè 24 è tan ou pral retounen nan peyi Dayiti, ou pral parèt, fè mesaj la rive avan. Mèsi Prezidan. Mèsi Jean Lucien. Fò m di li ke sekirite, diskou an jan w sot di l lan, se te yon pwogram. Nou di tout sa nou kòmanse fè e nou di tout sa nou pral fè pandan 4 an, 5 mwa k rete nou. Men pou afè sekirite an, m te klè pou m di ke se Ayisyen ki responsab souverènte l. Poukisa m di li? Pa gen jenerasyon spontane. Ayisyen ki te pran desizyon yon lè pou yo te fè 1804 yo, esklav yo. Se pa t an 1803 ke yo te deside sa. Ou sonje, premye dè mawon a Kandav, seremoni Bwa Kayiman, ki te fèt dans les années, disons, 1791. Nou konprann ke tout sa w ap prepare nan lavi a bezwen tan. Jodi a, sitiyasyon ke nou ladann nan, se pa demen maten ke l ap rezoud, paske pa gen jenerasyon spontane. Men se jodi a pou nou kòmanse. Se pou sa m pale ke Ayisyen dwe konnen ke souverènte l depann de li. Chak Ayisyen k ap viv nan peyi, yo chak sipoze gen responsabilite pa rapò a ti kwen tè kote y ap viv la. Yo pwoteje l, yo renmen l, yo anbeli l. Non sèlman mwen pran angajman devan lemonn antye ke lame Dayiti n ap rekonstitye l, men lame a se pa li ki ka siveye pou kont li les 27 750 kilomèt kare Dayiti, si pa gen angajman sitwayen. Se angajman sitwayen sa a, se li menm jodi a mwen mande chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap viv ann Ayiti, e sa k ap viv lòt bò dlo, sa k ap viv lòt bò fwontyè, pou yo konnen ke se wòl yo. Wòl yo, se ògèy nasyonal sa a, ki chak tan nou vle pale de peyi nou, se ewo yo nou pale de yo. Men jodi a, ann travay nan jenerasyon sa a, pou jenerasyon k ap vini yo ka pale de nou. Se yon sèl jan pou nou fè l. Premyèman, rasanble fòs nou met ansanm. Se linite dan la divèsite. Nou pa oblije panse menm jan. Nou pa oblije soti nan menm pati. Nou pa oblije gen menm relijyon. Men, nou tout sipoze genyen yon denominatè komen ki rele Ayiti. Se denominatè komen sa a. Se li menm ki fè ke de mwa me 2015 a jodi an nou nan mwa septanm 2017, mwen poko janm konnen, ni pandan 7 mwa manda m, ni pandan 22 mwa m te fè nan lari a, gen yon moun ki di ke prezidan an te menase l oubyen te pèsekite l. Paske nou bezwen yon peyi meyè. Nou bezwen yon peyi kote Ayisyen sispann kite se teyori krab la ki pase. Si w pran 2 krab ou mete l nan yon resipyan, demen maten w ap tounen w jwenn 2 krab. Men si w mete yon sèl, demen maten w rive w pa wè l. Sa vle di, Ayisyen se tankou 2 pa ka viv ansanm. 2 Ayisyen e l'union fait la force, se li ki deviz nou. Mwen di nou ke lame a m pran desizyon pou m mete l sou pye, se yon desizyon kourajez. Men m di li, se pa yon lame kraze zo m pral met sou pye. Se yon lame ki pral travay pou chanjman klimatik yo. Chanjman klimatik yo jodi a ki menase nou. Nou sot pran siklòn Irma, kounye a la siklòn Maria ap pase nan nò, nan zòn nòdès, gen lapli k ap tonbe. Nou oblije kwaze dwèt nou pou lòt siklòn k ap vini an, paske jodi an 20 septanm, 21 septanm, jiskaske nou rive fen oktòb, pou m pa di fen novanm, nou poko egzan de pasaj siklòn sou peyi nou. Nou tout sot wè kisa siklòn nan sot fè pou Pòtoriko. Depi 89 an, se premye fwa ke Pòtoriken yo wè yon katastwòf natirèl ki sovaj konsa. Pòtoriko, 100% il la pa gen limyè. E yo di pou dega yo, yo ka pase 6 mwa san yo poko gen limyè. Nou wè, lapwovidans, Bondye te kanpe avèk nou, fè ke Maria ankò pase nan lanmè a, li vire, li kite nou, li pran lanmè pou li. Men, se pa konsa l ap ye toutan. Fò n pa bay tèt nou manti. Fò n prepare tèt nou pou li. Fò n prepare tèt nou pou n gen yon ame ki kap, ki se yon ame pwofesyonèl, ki kap gen yon kò di jeni, ki la pou pwoteje vi ak byen nan peyi a, ki la pou kire rivyè nan peyi a, ki la pou fè wout nan peyi a, ki la pou fè gwo konstriksyon tou, paske se wòl lame nan tout peyi sou latè. Yon lame, lè gen katastwòf natirèl, ou se pa zanmi nou yo, menm jan sa te fèt avanyè, ke mwen remèsye pèp ameriken pou kout men yo te ban nou nan siklòn Matthew. Men se yo ki te rive anvan avèk elikoptè yo. Kot jèn gason ak jèn fi ki gen nan peyi a? Konbyen yo vann yon elikoptè kago? Konbyen yo vann yon avyon pou yo retire chèz ladan l? Se pa gwo lajan n ap pale. Poukisa n pa ka mete yon fòs avyasyon sou pye nan peyi, kote jenn gason, jenn fi ap pral aprann repare avyon, repare elikoptè, pilote avyon, pilote elikoptè. Fòs medikal n ap pale a. Gade konbyen jèn medsen nou gen nan lari a k p ap travay, ki p ap regle anyen. Alò, chak tan yon polisye gon pwoblèm, menm lè mwen gentan travay avèk ministè sante piblik, nou dedye yon lopital a polis nasyonal. Mwen konnen gen anpil travay k ap fèt pou lopital la ouvè. Se lopital Bon Repo ke se polis nasyonal la ki pral genyen lopital sa a pou li. Ki genyen l deja, dayè. Men gen travay k ap fèt pou l ouvè. Men fò nou gen lopital militè pa nou. Fò militè sa yo, jèn medsen ki gen nan peyi a, lè gon pwoblèm epidemi, lè gon katastwòf natirèl, se yo ki pou rive anvan. Se yo ki pou rive pou al sove vi ak byen. Se lame sa. Se li m mande e se li m pral fè. Men m ap di nou tout pou l fèt, fò nou konnen gen desizyon difisil ki pou pran. Desizyon difisil tankou batay kont kòripsyon. Se youn nan pi gwo desizyon. E se yon desizyon ki difisil anpil. Men, mwen kanpe dèyè l depi le 4 septanm, nan diskou m ke m te di gen 5 pwoblèm nan peyi a, tout moun konnen yo kounye a, 5 pwoblèm sa yo, m ap rezoud yo. Paske kòripsyon an se yon krim contre le développement. Mèsi. Mèsi, mesye le président. Mèsi tout moun. Mèsi a manm laprès de la diaspora, laprès ayisyèn e laprès entènasyonal ki te vin akonpaye nou nan konferans de près sa ki fè bilan de premyè semèn onuzyèn du président de la République, son Excellence Jovenel Moïse. Mèsi anpil.